Bon, e se sèvitè nou Macky Mack. Mwen, pou le moman, anfas mwen la a, mwen gen yon gran, yon potorik gason ke ki fè yon pakèt bagay pou foutbòl nasyonal peyi nou, nan depi l piti l ap jwe jwèt lan e tout sa. Men, m pral kite se li ki pou nou ba nou kèk enfòmasyon de li, kisa, kòman bagay yo te ye. Le grand, prezante nou ki moun ou ye, kòman w rele e ki kote w soti an Ayiti? Bon, non m se Ludwige Oxenac, ke non ke fanmi m ban mwen. Men Deina se li tout moun ap konnen Senmak. M leve Senmak, e m fè anpil pakou wi. Depi 16 an, m t ap jwe Senmak nan ASB. Aktyèlman la, si n ap gade Senmak, nou gen ekip ASB a la, mwen refòme ankò. Nan kategori gason, 13, 14 an, 15 an, e m gen fi yo tou ke anpil moun sanse pa, m pa di imilye non, pa ba yo valè, yo mete yo kounye a la sou pwen pou yo ka wè kèk medam nan gwoup la, nan Senmak la. Ok. E la m debite, m fè bon karyè. Si gen lòt kesyon ou ka poze m pou karyè Senmak, m a ba ou pase mwen nan foutbòl la. Nòmalman se la n ap ye, se sa Macky Mack ap fè menm. M ap poze w kèk kesyon ki gen pou l fè avèk karyè ou, pakou ou nan jwèt lan e tout sa. Epi n ap avanse. Now, e Deina m konprann ou antre nan jwèt lan vrèman jèn, ou te nan ASB, ekip cheri w. E pou mwen, Macky Mack te gen chans pou wè ou menm k ap skore tout sa. Pale nou de ASB, koyekipye yo, kòman ekip sa te fòme, ekip yo rele ASB an? Se yon long story, si m ta eksplike li men m ap bat pou m koupe ladan l. Mwen leve Chemen Nèf, e mwen leve Chemen Nèf, men, eskize, mwen leve Chemen Nèf. Men, se yon bagay mwen tèlman renmen foutbòl, chak maten regilyèman, fò m pase m al sou teren, menm si kit gen moun sou teren an, kit pa gen moun, kit gen antrènman, kit pa gen antrènman, fòk mwen monte m al jwe boul. Menm si m jwenn de twa timoun ki pa konn jwe, m jwe avè yo. E an montan m, m ap pase sou boulva, m rankontre avèk Eric Adrien. Se Eric Adrien ki te gen ASB a. Epi misye wè m ap pase chak maten, li rapwoche m yon jou, li di m, e èske m vle jwe pou li? M di, kisa? Li di m, li gen yon ekip la, se ASB. Èske m vle jwe pou li? Bagay sa yo. M di l, m a ba l repons. Mwen di l, misye di m vin jwe pou li. Lè m parèt, mwen vin jwenn avèk yon seri de nèg ki te nan kay frè Hervé, e ki te konn jwe ansanm deja, epi m vin antre nan gwoup sa. Ki fè, m fè plizyè tounwa ki fèt Senmak. Bon, se ASB, te gen yon ASB Las Palmas. Se te yon gwo zen. ASB Las Palmas. Se sèl ekip tou m pa t janm ka kale. Men Ekriven, tout lòt ekip, Scorpio, ki sòti pou la gèp, depi m kwaze avè yo, swa an final oubyen semi final, kale. Se sèl ekip m pa t janm ka kale. M fè yon bon pase nan ASB, depi 16 an m pèse. Pandan m nan ASB, pou story a, Sirèn wè m ap jwe, epi a 16, 17 an, yo mande m pou m jwe pou yo. Paske m te gen yon pas m te konn fè, e pwofesè Fleury, ki te antrenè ekip la, ki te konn jwe tou, te vini li di m li bezwen m vin jwe tèl plas. Li di m m limite w, ou just pase liy medyàn nan, m pa bezwen w rive ni nan tèt kare, ni pi lwen. Se sèlman yon eksteryè m te konn fè, ki pase nan do defansè a, lateral la, m fè l soti deyò l antre. Epi te gen yon jwè ki te rele Jacques Bonamy ki te trè rapid. Epi se misye ki t ap skore. M te tiye bon, yon ekip ladan li, yon ekip Senmak, 5 a 1 nan mouvman sa. 3 pas ke m te pase sou kote, Jacques Bonamy bat tout moun epi yo fè. Bon, ou di yon ekip Senmak, poukisa ke ou pa vle site non ekip lan? Tanpèt. Ah, ok. Tanpèt. Non, m te kale ni Tanpèt ni Baltimore. Ok. E lè m ap kale Baltimore, sa te fè m mal paske Baltimoris mwen ye. Sa te fè m mal anpil. Ok. Nou te kale 1 a 0. Nou te kwoke a nou fò. Menm Jacques Bernabe ankò. Ok. Bon, anvan nou antre nan pakou avèk Sirèn, n ap kontinye avèk ASB. Now, èske ASB se jis yon ekip lari ke l te ye, epi oubyen plis nou te, premye match ASB, èske se sou Pak Level ke jwe nan chanpyona vakans oubyen se yon ekip ki te konn ap jwe nan lari? O premye match nou se te sou Pak Level, se te yon chanpyona ki te fèt. Te gen anpil ekip wi, te gen Pepsi, te gen Aiglon, ekip ki te soti Fleranso. Se te yon chanpyona ki gen kenenpòt 10 ekip ladan l. Men ASB a te vin tankou yon fanmi paske tout nèg yo te nèg boulva. E sa fè mesye Boulva yo te konnen lè m pral jwe chanpyona nasyonal, se nan Tanpèt n ap jwe. Yo pa t konnen se bal Ti Boris mwen te ye. Se m kwè se sèl mwen menm ki te nan nèg yo ki pa t Tanpèt. Se te bal Ti Boris mwen te ye. M kite yo epi m al jwe nan bal. Moun sezi lè m ap jwe nan ASB yo panse ke tranzisyon pral fèt. Se Tanpèt, men se pa t sa. Se te Baltimore ki te ekip cheri mwen. Ok. Now, ou mansyone ke Las Palmas toujou gen difikilte pou n ta bat li. Èske w kapab di m Las Palmas bat ASB plis oubyen ASB pa janm bat Las Palmas nan tout konpetisyon, nan tout ti tounwa ki ta fèt nan vakans yo, ASB pa t janm arive bat Las Palmas? M bat AS, m bat Las Palmas wi, men yo pa motive, yo pa modifye kal la, yo di se yon lòt non. Men m te bat yo. Apre sa, yo kale m wi. So si m vle konprann, ASB pa janm bat Las Palmas? M pa janm bat Las Palmas. Waw! Nan kenpòt tounwa ki fèt la, kèlkeswa jan nou bon, y ap bat nou. Men kisa ki rive, paske jan tounwa sa te konn fèt, san n pa bliye Ekriven ki te yon gwo ekip tou nan tounwa vakans sa. Men kouman, se ASB ki chanpyon plis nan tounwa sa te konn fèt lan? Wi, se nou ki chanpyon plis. Vwala. Men kisa k rive, si w pa janm ka bat Las Palmas, Ekriven toujou bat Las Palmas. ASB bat Ekriven. Men kijan fè ASB rive toujou nan Èske final yo le pli souvan fèt ant Ekriven e ASB? M sonje m te fè yon final avèk Ekriven, m te bat Ekriven. Gon lòt tounwa k fèt, m fè yon final avèk Las Palmas, li bat nou. Match la te gate. Paske m pa konn si se ponyèt ki te genyen, paske match Las Palmas ASB, ponyèt. Ah, m swete nou konprann sa sa vle di ponyèt. Wè, nou timoun, men se te anpil ponyèt paske si pou ta rive kale, nou t ap kale Las Palmas. Paske nou gen plis jwè ki pi konn jwe pase Las Palmas. M ka garanti. Se toujou gon rimè ki t ap kouri ki di Las Palmas se jwè ki pa t ka jwe nan ASB ki t al fè Las Palmas. Èske w ka konfime sa? Li pa t sa non, paske se te yon sèl ekip li te ye. Ok. Se te mesye Cadet yo ki te nan Kafou avèk Eric ki te fè ekip la. Epi yo vin divize. E Eric fè Las Palmas, Eric fè ASB, epi mesye Cadet yo fè Las Palmas. E vin gen mesye Carlo Herrier yo, Harold, lòt ki te ladan li. Epi se te yon bagay ki te fèt nan kònè Pivè e Boulva. ASB nan kònè Boulva, epi lè w vire ou jwenn Las Palmas. E pran depi nan kafou Pivè monte wo, se Las Palmas nèt. Paske si w rive jiska kay Carlo Herrier, tout jwè sa yo, li Karèt, tout moun sa yo se te nan kwen yo te ye. E gen kèk jwè tou ki la nan pati nèg Las Palmas yo ki te fè pati ASB. Tankou te gen Albert, Albert te gen yon Morisèt ki te konn fè kan pou nou. Ou konprann? Sa vle di se te yon gwoup nèg, pi fò nèg sa yo tou, se nèg ki te sòti lekòl frè. Ni Las Palmas, ni ASB. Se te frè yo te sòti. Ok. Deina, ou gen yon ti jwèt nou te rele Doudou oubyen Doudou, e pa vre? Doudou a se non fanmi. Se non moun lakay mwen ban mwen. Ok. Men kounye a menm manman m rele m Deina. Ah ok. Men sa m pral mande w, lè nou te vin nan chanpyona e vakans sa a, ki te gen Ekriven, ASB, Las Palmas, gon moman ki rive chanpyona se prèske se zòn ke l te ye, se nan zòn ou sòti an, ou nòmalman rete w jwe pou gwoup ekip sa. Pa egzanp, mwen menm ki te nan ri Kristòf, Ekriven te kòmanse depi, pou moun ki pa konnen, nou te genyen e Kòsè lan, ki te gen Sine Sony ki anfas li. Depi nan Kòsè lan, rive jiska nan kafou Chesnel Guillard, epi ale pran mache an, so nou ta tou rantre Pivè, e nou ta tou rantre Chemen Nèf ladann tou. Men, èske nan epòk sa yo, se jwè sa yo ki te nan Ekriven, men kòman fè ou te still rete pou te kontinye jwe pou ASB, ou pa t, èske pa janm gen yon jou ou te panse a jwe pou Ekriven? Non, pa t gen sa menm, paske m gen mo. M se yon moun ki gen mo, m se yon nèg se konsa m ye. Si m di wi, wi. Si m di m p ap jwe, m p ap jwe. Epi Eric te gentan, menm lè ta gen yon lòt ekip, Las Palmas, Ekriven, m pral ba w yon ti anekdòt. Pandan m nan ASB, ekip katye lakay mwen fòme. E Delvaco. Sa vle di, m gen yon ti frè m, Dèdè, ki te jwe ladan l, defen, ki pa. E tout mesye sou katye yo, sa vle di blòk pa m nan, yo fè yon ekip pou y al nan chanpyona. M te gen pwoblèm avè yo paske mwen menm mwen te gentan di non, wi avèk Eric, m tou rete nèt. Paske yo plenyen, yo plenyen, m di mesye m te gentan di wi, m ap rete nan ASB. E ki te bon pou mwen tou, ki te fè m pèse paske avèk mesye m t ap jwe yo, de kalib jwè m t ap jwe yo, lè n ap jwe ekip la gen fòs. Avèk mesye sou katye lakay mwen yo ki pa t gentan, nivo yo pa t, pou mwen menm nivo pa t wo, ke jan te gen Las Palmas ASB a, e avèk sa m pèse, e si nou, e 16 an konn vin jwe avè nou Senmak, nou fè 1 a 1 avè yo, se lè sa a tou m te fè pati Resin, yon lòt bagay, dezyèm kategori Resin, se pandan m ap jwe avè yo, se sèl mwen menm yo chwazi, yo di a, men jwè, men 2006 m wè a, e li m vle, m ta renmen patisipe avè yo, m fè m t al nan Resin, m te fè dezyèm kategori, m pa t gentan, aprè lè yo pa mete m jwe, m di ba l ti bò dwat, m retounen. Konbyen gòl ou kapab panse, ou kapab, ou sonje petèt, ou panse ke ou make pou ASB, epi ki yonn nan jwè ki te nan ASB ke waw, ou santi jwè sa lè l bò kote w, ou konfòtab epi w di w pral bay boul? Nan ASB m ka make, si m pa bagay, m ka make yon 3 ou 4 gòl paske m se te yon demi ki konn make. Se make m t ap make anndan teren an, m ap bay pas. M ka fè, m fè anpil asis avèk yon jwè m te, bon, pou mwen tout jwè yo te bon. Sèlman jwè m konnen depi l derape avè w l ap ba w gòl, se Ti Defo. M konn pa vitès li, jan m di w pas eksteryè m konn bay la, depi l derape epi m lage l nan do defansè a, l ap skore. Se te yon jwè m te, ki te vrèman, vrèman bon nan avan pou nou. Se byen sa.